Chers amis, bonsoir, bonjour, bon après-midi, se Robert Magic, m ap salye tout zanmi ki Sendomeng, Kanada, Lafrans, Etazini, Brezil, dans toutes les Antilles, dans tous les coins du monde, m ap salye nou. E nan videyo sa n ap kontinye koze, paske fò nou koze. E chak tan ke n ap koze, gen plis limyè ki ap vini, limyè ap jayi. Ebyen, m ap kòmanse videyo a avèk yon tandans ke etranje yo genyen. Etranje yo, ou konn sa tou, depi yo pa gen kontwòl sou yon bagay, yo di w ke li pa bon. Yo gen a vin nan peyi w, yo wè kilti, ou konprann, ou gen ke yon kilti. Yo menm yo di w kilti w la, ke men l pa bon, ou menm si w koute yo vre, ou al chanje kilti yo ke men w genyen, se ou menm ki ap pèdi, epi yo menm, yo pran avantaj la. Yo ka menm vòlè sa w genyen an, apre sa ke yo di w ke li pa bon, y al devlope l lakay pa yo. Fòk nou pran prekosyon, fòk tèt nou an plas, fòk tèt nou pa cho, pou nou konprann sa nou genyen lakay nou. Epi, m ape di w sa, tout sa w gen lakay ou, li la pou yon itilite, li la pou li itil ou. Tout sa w gen lakay ou, li la pou yon rezon. Se pa pou san rezon, kilti la vin enplante lakay ou. So, pran prekosyon, pran tèt nou byen pou nou konnen ke tout sa w wè ou gen lakay ou, li la pou li itil ou o moman enpòtan. Li ka pa itil ou jounen jodi a, li itil ou demen, li gen nan itil ou nan 20 an, nan 30 an, nan 40 an, nan 50 an. So, tout konesans ou wè, li gen de branch. Ou ka itilize yon konesans ou genyen pou faire du bien. Ou ka itilize konesans ou tou pou kapab fè du mal, pou ka fè le mal, ou kapab, paske tout domèn genyen de branch, pozitif e negatif. Tout domèn nèt gen de chemen. Dans le domaine religieux, yo di w gen de chemen, gen yon chemen ki fè a goch, se chemen Satan, gen yon chemen ki fè a dwat, se chemen Bondye a, chemen qui mène à la vie éternelle. Ebyen, se pa dans le domaine religieux sèlman, nan tout konesans ou genyen, ou ka itilize l pou fè byen, ou ka itilize l pou ou fè mal. E pa gen eksepsyon. Il n'y a pas d'exception. Ok? Tout konesans, li gen de branch, ou ka fè byen avè l, ou ka fè mal avèk li. So, ou pa ka koute etranje ki ap vini, k ap di w men sa k bon lakay ou, men sa ki pa bon, se pa biznis yo, se ou menm ki konn sa k lakay ou, sa k pa bon lakay ou. Fò nou konprann sa trè, trè, trè byen. Mwen sonje, pandan m ap kondwi nan yon, se pa yon dezè, but yon kote ki dezète, ki pa gen kay, se montay, epi mwen te bezwen irine, mwen desann pou mwen irine, epi mwen fèmen kle mwen nan machin nan. E nan zòn dezète, yon machin ka pase chak 30 minit, chak 20 minit. Bon, vwala ke mwen fèmen kle m nan machin nan, machin nan ap mache. M antrave, m pa gen telefòn pou m rele polis, telefòn mwen fèmen anndan machin nan tou. Sa k sove mwen? On bout fè ki atè a ki plat. M ap gade nan zòn nan, m wè on pakèt imondis ki atè a, m wè fatra, on pakèt pyebwa, epi mwen voye je m, epi m wè on bout fè plat. Ebyen, se bout fè plat sa a ki sove m. Bout fè plat la, bon, li tèlman, se yon, bout fè plat la tèlman bon, li pa pran m menm 2 minit pou m ouvè machin nan. M annik foure l nan tèt machin nan, epi m desann li dwat, epi mwen peze bouton pou m ouvè pòt la. Pòt la fè klap, li ouvè. Bon, sa k ta di sa, se bout fè sa ki itil mwen, se sa k fè m di w konsa, apati de esperyans sa m fè a, mwen wè pa gen anyen ki pa gen yon itilite. Bout fè sa te ka nan raje a depi 2 zan, bout fè sa te ka nan raje a depi 3 zan. But li la pou l itil mwen. E chak ti fèy bwa m wè ki atè a, m respekte ti fèy bwa sa yo. M di, a, chak fèy bwa sa yo, yo gen yon enpòtans, yo ka sèvi o moman enpòtan. Gon Endyen ki di mwen, monchè, si w nan yon raje ou wè koulèv mòde w, just pran nenpòt fèy ou wè k nan zòn nan, moulen l, se remèd ou sa. Tande wi, si w nan yon raje, gen yon koulèv ki venimez, ki mòde w, sa w ka fè? Gade ki fèy ki nan zòn nan, epi moulen fèy yo, epi w ap geri. Sètadi ke tout sa w wè gen enpòtans li, tout sa w wè gen enpòtans li. M vle vini de vodou avèk nou. Nou menm Ayisyen, nou pa konprann enpòtans vodou. Vodou nou gen ke lakay nou. Nou konnen vodou se yon relijyon li ye. Men menm, mwen toujou di nou, se pwotestan m ye. M pa sèvi lwa, m pa sèvi anyen. Men, Bondye ban mwen lisidite, li ban m sajès. Sajès vle di konesans. Sajès pa vle di yon moun ki dou, ki pa pale, ki pale ba, ki pale dousman. Se pa sa k sajès. Sajès vle di egzakteman konesans. Lè yon moun ki saj, se yon moun ki gen konesans. Ebyen, Bondye ban m lasajès. Mwen te mande l lasajès, li ban mwen l vre. Ebyen, mwen vin, je m vin ouvri, m vin konprann bagay yo byen. Vodou gen enpòtans li an Ayiti. On vodouyizan ki vle chanje, ki al nan advantis, se trè byen. On vodouyizan ki vle chanje, ki vin nan pwotestan, se trè byen. Men ou menm, se pa wòl ou pou al atake yon manbo, se pa wòl ou pou al atake yon oungan, se pa wòl ou pou al atake masonlòj. Ou pa la pou sa. Ou pa ka di m se Jezi ki di w konsa pou al atake lè manbo. Jamè. Ou pa ka di m se Jezi ki di w konsa ke oungan ap fè move travay, al boule kote l rete a. Non. Se pa Jezi ki voye w. Se ou menm ki gen mechanste ke nan kè w. Ou wè pou al boule bagay moun yo, yo pa voye w. Chak moun gen libète yo, yo gen dwa yo pou yo pratike relijyon yo. Mwen tande ke nan Okap, gon pakèt bandi ki antre nan yon lòj, yo kraze lòj la nèt, yo vòlè tout sa k nan lòj la, yo boule, yo fè yon pakèt bagay. Se pa wòl ou. E si se yon pastè ki ta voye w al kraze yon peristil, pastè a poko gen konprann, pastè a poko konprann sa k rele laverite. Li poko konprann Labib. Si w ap koute Adlen Séide, ke w ap konprann byen. Koute Adlen Séide byen. Gade kijan Letènèl sèvi avèk Adlen Séide. Adlen Séide, li tounen yon mouch pou l poze sou tèt yon ti pwotestant. Li di w konsa, pandan li tounen mouch la pou l poze sou tèt pwotestan an, li santi yon leman ki enpoze l poze sou tèt pwotestan an. Kounye a, dan la sware, li tounen yon gwo chen pou l al monte sou ti pwotestant la pou l al fè sèks avèk li. Li santi yon men ki pase anba vant li ki pran l, ki frape l atè, men an ap bat li. Men an bat li, but li pa janm wè ki moun sa ki ap bat li a. Letènèl te ka tou tiye Adlen Céide, but li respekte misye. Tout lè Adlen Céide monte sou kabann nan, li santi yon men frape l atè a. Li te ka tou mouri wi, but Letènèl pa t vle tiye Adlen. Li pa t vle touye misye. Adlen Céide pase nan yon lekòl, Adlen Céide vin wè ke se nan Jezi ki genyen pwisans vre. Lè Adlen Céide t al jwenn papa ti dam nan, li t ap eseye wè si l a tiye papa ti dam nan. Yon ti dam li renmen, papa a pa te vle. Letènèl te ka tou elimine l wi, men li pa fè sa. Li pase misye nan yon lekòl, li jwe avèk li kòmsi se yon timoun ki ap jwe ak yon granmoun. Letènèl jwe avèk Adlen pandan l ap tann frè a k ap vini. Lè l panse se misye k ap pase, epi se yon boukan dife l wè ki pase. Èske w konprann sa m ap di w la la? So, ou pa la pou w al boule peristil, ou pa la pou w al atake oungan. Okontrè, fòk ou pwoteje yo. Kòm yon sosyete, nou sipoze pwoteje tout sa nou gen lakay nou. W ap pwoteje lè manbo, w ap pwoteje lè oungan, w ap pwoteje lè majisyen, w ap pwoteje lòj yo, nèg ki gen masonlòj, nèg la gen lòj li. Si pou l fè yon vòltefas, l ap fè yon vòltefas. Paske gen yon lè ki ap rive, li menm ankò, l ap reyalize ke si pou l fè adwat, si pou l fè agoch, se pa ou menm ki pou al boule, ki pou al fè dezòd. Gen yon manbo ki sanble a yon matant mwen. Se yon matant mwen ke m te renmen anpil, ki te rele Yann. Nou rele l Yann. Li te rete nan Raymond Dèben. Non li se Mariana Saint Louis. Gon manbo Kanada ki rele Satela. Bon manbo. Depi mwen anvi wè matant mwen, mwen gade Satela. Fò ta di ke se yon bagay ki idantik. Satela sanble a matant mwen an tèt koupe, mwen toujou ap gade Satela, paske mwen wè nan Satela matant mwen an ke m te renmen anpil. Èske w konprann sa m ape di w la? E matant mwen an se yon vodouyizan ke matant mwen an te ye. So, li raple m de chak tan m wè Satela, bon manbo, li raple m de matant mwen an. So, si Bondye bezwen Satela, e l toujou bezwen Satela, l ap pran Satela, l ap montre Satela ke se li menm ki gen pwisans, but se pa mwen menm ki pou al siveye kot Satela fè enstalasyon n pou m al kraze enstalasyon n. Jezi ap fache avèk mwen. Mwen pa la pou m al rayi ni manbo, ni oungan, ni nèg ke ou pa la pou rayi moun, pou al met dife, pou al fè dezòd. Okontrè, ou sipoze pwoteje lè vodouyizan. Tande byen, w ap pwoteje lè vodouyizan paske les vodouyizan font partie de notre culture. Ok, c'est notre culture. On ne peut pas enlever notre culture parce que la culture est la nôtre. Si moun nan vle fè yon volte-face, l ap fè volte-face la. En parlant de ça, kòm mwen toujou di w, ou ka pran sa w genyen an pou fè byen avè l, pou fè mal avèk li. Adlen Seyid te pran konesans li te genyen an pou li kouche fi. Misye di w konsa ke li tounen yon mouch, li pase ti fi a lòd pou l al lakay li dwat. Pandan l tounen mouch la, li wè kot ti fi a kouche, li wè kote l rete tout bagay. Dans la soirée, li tounen yon gwo chyen pou l al kouche ti fi a sou kabann. Genyen li kouche yo vre jiskaske yo ansent. Men Adlen Seyid te ka itilize menm konesans sa pou li fè du bien. Pa egzanp, si Ayiti anvayi par des ennemis, di ke Ayiti anvayi, Ayiti pa gen lame kounye a, di ke Ayiti anvayi, swa Sendomeng anvayi Ayiti, swa les grandes puissances, yo di bon, yo sezi peyi a. W ap bezwen yon moun ki tounen mouch wi, ki pou al nan chanm kote y ap fè reyinyon pou l pot rapò ba ou. Men se sa ke yo di, ke yo di yo pral boule ke nou tout nan 2 mwa. Ou bezwen yon nèg ki ka tounen yon ravèt, ki pou al nan chanm kote y ap fè reyinyon, paske se ènemi ki anvayi w. Ou bezwen yon nèg ki ka tounen yon bourik, ou bezwen yon nèg ki ka tounen yon cheval, ou bezwen yon nèg ki ka tounen yon mouch ki pou antre kote ènmi an ap fè reyinyon pou yo pote rapò. Èske w konprann sa m ap di w la la? Ou bezwen bann rejiman nan lari ki pou fè yo pè. Ou bezwen l. Ou bezwen yon bann chanpwèl ki sòti leswa, ki fè ènmi an pè. Yon bagay li pa janm wè deja, ke li kouri. Sa se kilti pa nou. Se pa moun ki pou ap sot lòt bò ki pou ap di w kilti w ke li pa bon. So, ou sipoze anbrase tout moun ki nan peyi a. Si w se prezidan, ou se prezidan moun chanpwèl yo, ou se prezidan vodouyizan, ou se prezidan pwotestan, katolik, temwen Jewova, advantis, ou sipoze bay tout moun sa yo respè yo, ou sipoze bay tout moun sa yo, ou konprann, libète pou yo fè sa pou yo fè a. E li ilegal, li ilegal, tande wi, li ilegal pou yon moun atake yon vodouyizan pou travay ke l ap fè. Se pa biznis ou. Se yon bagay ke Sena a sipoze travay sou li. Nenpòt moun ki atake yon oungan, moun sa, yo sipoze jije l kòm yon kriminèl. Nenpòt moun ki atake yon manbo, yo sipoze jije moun nan kòm yon kriminèl. Ou pa sipoze atake ke yon sitwayen pou fwa li, pou sa l kwè ladan li. Si sa l kwè ladan l nan ke men l pa bon, li menm ankò l ap fè yon volte-face. Men se pa ou menm ki pou ale, pou al boule, pou al kraze, pou al voye wòch. Li ilegal. Kòm mwen di w, ou ka gen konesans pou fè byen avè l, ou ka gen konesans pou ou fè mal avèk li. Nou bezwen nèg ki ka tounen mouch la, l ap itil peyi a, o moman enpòten. Nou bezwen nèg ki ka tounen yon cheval, l ap itil peyi a o moman enpòten. Nou bezwen moun ki ka vole dan lespas, l ap itil peyi a o moman enpòten. Kounye a ou ka di, bon, moun sa a se yon lougawou li ye, n ap tiye tout lougawou, nou pa bezwen lougawou. Epi gon jou k ka rive, se lougawou a ki ka sove tout la repiblik. Li vole, epi ke l fè tout moun pè, epi tout moun kouri. Èske w konprann sa m ape di w la? So, tout sa w gen nan peyi a, ou pa ka kraze l. Si bagay la li pa bon, ou ka reoryante l. Si w sispèk yon bagay ap bay pwoblèm, ki sa w ka fè? Ou ka refòme l. Gon bagay ki rele refòm, ou refòme, ou refòme bagay yo. Pa egzanp, yon nèg kouwè Adlen Seyid, se yon nèg ki te bezwen yon refòm. Si misye gen konesans pou l fè tout bagay sa yo, misye ka tounen ke yon koulèv, se trè byen. Ou ka tounen yon koulèv, se trè byen. Ou pral travay pou gouvènman an. Paske gouvènman ap bezwen espyon ki ka tounen yon mouch. Se yon espyon, wi. Yon nèg ki ka tounen yon mouch ki vole li al Sendomeng. Lè l rive Sendomeng, l al nan reyinyon kote gouvènman Sendomeng nan ap fè reyinyon, men nan chanm fème. Nèg la tounen yon gwo mouch, yo pa konnen, pòt la ouvè, li antre floup, li ret la, li tande tout reyinyon an, lè reyinyon an fini, li vole, li vin pot rapò bay Ayiti, men sa e gouvènman Sendomeng nan di sou Ayiti nan yon sikwi fème, nan yon chanm fème, ou ka itilize tout konesans sa yo. Se pa pou di w nèg ki tounen kochon an li pa bon non. Nèg ki tounen kabrit la se pa bon li pa bon. Nèg ki tounen bèf la se pa bon li pa bon. Nèg ki tounen mouch la se pa bon li pa bon. Men se nan sikonstans ke li tounen mouch la. Se nan sikonstans ke li tounen bèf la. Se nan sikonstans ke li tounen chyen an. Se nan sikonstans la. Sètadi ke nou bezwen tout moun ki gen konesans ki nan peyi a. Dlo bon pou moun bwè, men si w bwè twòp dlo, w ap mouri. Ok? M pa janm bliye sa. Mwen a madanm mwen n al nan yon doktè chinwa. Ou konnen nan western civilizasyon an la, yo toujou di moun fòk ou bwè anpil dlo. Epi lè nou rive kote chinwa a, nou di chinwa a ke li bon pou nou bwè anpil dlo, chinwa a di nou non, piga w bwè anpil dlo, bwè dlo sèlman lè ou swaf. Sa se yon doktè chinwa ki di nou sa. Li di nou tout moun ou wè k ap bwè dlo, k ap fòse bwè dlo yo, se kidney yo, se kidney yo k ap deranje. De boul ki bò kote w yo, w ap deranje yo. Paske si w bwè twòp dlo, ou pa swaf dlo, li di bwè dlo sèlman lè kò a mande w dlo. Li di chak tan w bezwen dlo, kò w ap mande w dlo, w ap bwè dlo. Men piga w gen yon gwo boutèy dlo nan men w pou w ap fòse bwè l, pou w ap fòse bwè l, l ap fè w malad, li ap tiye w. So, se sa k fè anpil moun, yo gen kidney yo ki bagay, paske y ap fòse bwè dlo. So, fò nou konprann byen pou nou konnen ke tout sa ki nan peyi a li itil. Tout sa w wè ki nan peyi a li itil. Se pa etranje ki pou vin di w konsa, men sa k bon, men sa k pa bon. Yo te di w konsa, kochon lakay ou pa bon, moun yo tiye tout kochon yo, Depi moun yo fin tiye kochon yo, yo pa fouti voye pitit yo al lekòl. Tout sa nou sipoze fè entèlijans nou mache. Mwen di w sa wi. Bann chanpwèl la ou wè ki sòti a, pa anmède bann chanpwèl la. Pa anmède lè chanpwèl. Pa anmède lè bizango. Pa anmède moun k ap sèvi lwa, kite moun nan sèvi lwa l. Li menm ankò l ap reyalize ke si lwa a pa bon pou li, l ap fè yon volte-face. Ou menm ki kretyen ki pwotestan, sa w fè, w ap priye pou yo, pou Bondye ba yo limyè. Ou konprann? Si moun nan wè kote li a, li pa bon, li menm ankò ke l ap chanje. Pi gwo rayi, pi gwo chanm rayi moun ke nan kè w. Piga ou pè vodouyizan tou, piga w pè moun k ap tounen mouch la. Se yon moun li ye, pale avèk li, pa okipe w ditou, li p ap ka fè w anyen depi kè a bon. Piga w janm rayi moun, pa al atake moun, mwen di w sa wi, si se yon pastè ki voye w, si se yon prèt katolik ou se yon pastè, yon lòt relijye ki voye w al atake lè vodouyizan, moun sa se yon mechan, li sipoze jije ke nan tribinal. Se tribinal ki pou jije moun sa paske li se yon mechan, li se yon kriminèl. Ou sipoze respekte moun pou konesans yo. Se sa k rele demokrasi tou. Y ap pale w de demokrasi, demokrasi, demokrasi. Demokrasi a vle di konsa, mwen respekte w pou tandans ou. Mwen respekte w pou chemen pa w la. Mwen respekte w pou sa ou anbrase a. Ou menm w ap respekte m tou pou sa mwen anbrase a. Mwen pa la pou m atake w. Mwen pa la pou m voye wòch sou ou. Se sa k rele demokrasi. Mwen pa la pou m atake w. Mwen pa la pou m voye wòch sou ou poutèt kwayans ou. Ou menm tou, ou pa la pou atake m pou kwayans mwen. So, li trè enpòtan, paske si se, gen nèg sa yo, ok, gen nèg sa yo Etazini, gen nèg ki tounen mouch Etazini, blan, gen nèg yo ki tounen mouch, ki tounen ravèt tout bagay. But sa se sekrè pa yo ke yo sere li. Paske nan chak gouvèneman, nan chak gouvèneman gen nèg sa yo. Nan chak gouvèneman sur la terre. Menm nan Farawon nan labib, yo di w konsa, Moyiz fè yon baton tounen koulèv, gen majisyen. Farawon te gen majisyen ki fè l tounen koulèv tou. Moyiz fè dlo tounen diven a yon baton, majisyen yo fè dlo tounen san tou, e pa diven non. Majisyen yo fè dlo a tounen san. Moyiz gon baton ki fè dlo a tounen san. Ebyen toujou gen nèg sa yo jiskaprezan, ni nan gouvèneman fransè a, ni nan gouvèneman ameriken an, nan tout gouvèneman sa yo, nèg yo gen dè sekrè, gen nèg ki tounen cheval, ki tounen mouch, la nan Washington DC. La nan Washington, w ap jwenn nèg ki ka tounen mouch, gen nèg ki ka tounen cheval, dènye bagay, paske tout fè pati di gouvèneman. Men yo menm, yo pral lakay ou, y ap di w afè w la ke men l pa bon. Yo menm, yo pran de gason, yo marye l, yo di w ke li bon. Si w pran de gason ou marye l, pa gen moun ki ka di w anyen. Ou pran de fi ou marye l. E li legal ke gouvèneman li rekonèt ke de gason ka marye. Ou pa ka al nan peyi moun pou di yo ba yo li pa bon. Ou pa ka al di moun ke vodou, e ke men l pa bon. Ou pa konn sa k vodou a. Moun yo gen kwayans yo, il faut respecter. Èske w konprann? Kwayans moun. Il faut respecter kwayans moun. E nou menm ki Ayiti, met tèt nou an plas. Nou ka itilize sa n genyen an pou nou fè byen, pou nou fè mal. Paske, kòm mwen di w, si w nèg ka tounen mouch, gouvèneman an sipoze konnen nèg sa yo pou yo anplwaye yo kòm des espions pou sèvi peyi a, paske tout sa w gen nan yon peyi, tout sa w gen nan yon peyi, se pa par hasard bagay la vin nan peyi a, li la pou l sèvi peyi a. Se te Robert Magic, à bientôt.